Si ou nan katriyèm ane, ou bliye konsèp yo. Si ou nan premyè ane, ou manke konprann konsèp yo. Sitou ou anvi al etidye dwa, ou poko nan lekòl de dwa, m envite w swiv ribrik sa, Yon ti dwa. Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a pou n entwodui ribrik sila a ki rele Yon ti dwa a, nou pral defini mo dwa nan konbyen sans ke yo asèpte l. Pou m di w byen, se depi lè premye moun yo t ap viv sou tè a, sou tè sila a, yo te fòme yon ti sosyete, yon ti tribi ou yon ti klan. Se pou yo te kapab mete tèt ansanm pou yo kreye avèk respekte règ yo. Paske yo te wè l vrèman nesesè pou lè yo al chase, lè al nan lachas, lè al chase jibye yo, pou yo te kapab separe yo. E mo sosyete sa a, li te la anvan mo dwa. E se sa ki fè gen yon dikton ki di konsa, yon dikton grèk ki di, Ubi ius ibi societas. Sa vle di, pa gen sosyete san dwa. E se la tou n ap defini mo dwa ki se yon ansanm de règ ak prensip ki pèmèt nou òganize nou nan sosyete an. Ou kapab jwenn tou e gen lòt ekriven, lòt jiris, lòt filozòf ki te vini avèk lòt definisyon pa yo. Tankou yon women ki rele, yon ekriven women ki rele Celsius, ki te defini mo dwa a, se l'art du bon et du juste. L'art du bon et du juste, si nou pran l nan yon sans jeneral, nou kapab di se yon metòd, se yon metòd ki bon e ki jis. Men, lè w pran filozòf dwa yo, nèg yo mete tout bagay an kesyon, kote yo di, èske jistis sa yo ban nou an la, èske se yon vrè jistis? Dwa sila, yo te vin asèpte l nan twa sans. Premye an se objektif, dezyèm lan se sibjektif, epi tou l te vin tankou yon syans. Dwa objektif lan se kisa l ye? Dwa objektif lan se règ jiridik yo. Nou konn ap swiv plizyè lòt règ nan sosyete a, pa egzanp gen règ moral, règ politès, règ relijyez, tou sa. Men, règ dwa objektif lan vin diferansye l pa karaktè l, pa karakteristik li yo, pa egzanp, li obligatwa, epi tou li jeneral. Li obligatwa, se paske pa gen dwa san sanksyon piblik yo. Pa gen dwa san sanksyon piblik yo. Pa egzanp, si ou gen yon sanksyon sivil, w ap vin ba l domaj avèk enterè. Lè m pale de domaj avèk enterè a, se yon kòb ou bay moun ou fè yon tò. Sa vle di, an lang franse a nou di prejidis. Se yon moun ke ou te fè l tò, ke ou dedomaje l pa yon domaj enterè. Sa vle di, yon moun ou ba l kòb. Epi tou, si se sanksyon penal yo, w ap peye amand oubyen pèn kote yo prive ou libète. Sa vle di, prizon. Ou konn sa ki rele prizon. Sa vle di w al nan prizon. Epi tou, li vin gen yon karaktè jeneral, se paske tout moun legal devan lalwa. Tout moun legal devan lalwa. Tankou, lè n ap gade atik 324 nan kòd penal ayisyen an, kote w ap wè ke tout moun ki manyen yon bagay ki pa pou ou, yo konsidere w kòm yon vòlè. Tout peyi an asèpte sa. Tout moun nèt. E depi w vin devan lalwa, y ap jije w kòmsadwa. Sa vle di, se sa ki vin fè ke ou wè tout moun legal devan lalwa. Epi tou, ou kapab gade tou nan atik 915 Kòd sivil ayisyen an, kote ou wè tout moun an swa ka siyen yon kontra. Se si e sèlman si yo pa ka parapò a yo deklare yo pa ka devan lalwa. Se si e sèlman si sa. Men, si yo pa deklare yo pa ka devan lalwa, sa vle di moun sa yo, pa gen moun ki pa ka. Sibjektif lan, se paske ou vin wè sibjektif, dwa sibjektif la, se dwa ke m genyen yo. Pa egzanp, lè m di, m gen dwa pou m fè tèl bagay, m gen dwa pou m pale, m gen dwa pou m manje. Sa a, yo vin asèpte l nan sans sibjektif sa, se dwa ke m genyen yo. An fransè, yo di, ce sont des prérogatives ke ou menm ou genyen. Epitou, li vin asèpte nan e kòm yon syans, se lè w pran dwa objektif la avèk dwa sibjektif la, ou melanje yo. Ou vin pwatike yo. Se la a li vin asèpte tankou yon syans. Ou kapte? Si w kapte, di m sa nan kòmantè. Si w gen kesyon tou, di m sa nan kòmantè. Se te avèk nou, jiris Ostavien Michael Owen. Yo rele m Mike Le Sage. Pa bliye abòne avèk chanèl la, MDS Media.